machin, ki te gen moun k ap travay lakay mwen, ki te gen sèvant li menm, men ki vin isit la, mwen te tounen tèt mwen yon sèvant. E se pa nenpòt ki sèvant, paske an Ayiti sèvant nou yo pa netwaye poupou, yo pa gen yo pa wè bagay sa yo vrèman. Ou konprann? But mwen menm m t ap netwaye poupou, granmoun yo poupou sou yo, se mwen k ap chanje diaper, netwaye yo, siye yo, tout bagay sa yo. So se pou m di w, malgre ke m pa t gen papye, yo te motive m pou m te leve tèt mwen, pou m te bourade tèt mwen, pou m te pouse tèt mwen, pou m te chache yon chemen pou tèt mwen, pou m te fè wout pou tèt mwen. Ok, de 2018 mwen vin gen rezidans mwen, jodi a an 2025, mwen gen citizenship mwen. M akonpli yon pakèt bagay san papye, m akonpli yon pakèt bagay avèk rezidans, e m konnen m pral akonpli plis bagay avèk citizenship mwen an. Ou menm jodi a ki sou TPS, ki gen viza w ekspire.